Hello tout bèl kreyati Bondye yo, kòman nou ye GM Family yo, mwen menm mwen anfòm ak Bondye, mwen swete ke nou tout anfòm, kòm nou deja wè tit videyo a, si nou klike sou videyo a se paske li enterese nou e nou ta renmen konnen kisa kap di nan videyo a, ebyen pa ale rete la poun ka fin tande tout sa kap di nan videyo a. Avan menm mwen kòmanse kite m remèsye chak grenn moun ki deja fè pati de AGM Family e ou menm frè m sè m zanmi m ki toujou ap gade videyo sa yo ki poko janm abòne m ap mande w pou fè sa kounye a e mwen sur ke ou pap regrèt. Ok tit video a ki se poukisa mwen renmen nèg mwen ansanm avè a. Mwen vle poze kesyon sa ki se eske lanmou ta sipoze gen yon rezon? Eske m ta sipoze renmen moun nan pou sa moun nan posede? Ebyen daprè mwen menm, M pa ta sipoze renmen moun nan pou yon rezon, ni pou sa li posede. M ta sipoze renmen moun nan pou kalite moun li ye a. Dèfwa gen moun ki pran plezi yo renmen moun nan paske li posede yon bèl kay, yon machin, li gen lajan, swa moun nan gen yon tè, yon bout rezidans nan men l. Ebyen, kite m di w, si w pran plezi w pou w renmen avèk yon moun pou sa li posede, Ou nan erè cheri, wap fè tèt ou soufri, kapab ou renmen moun nan pou sal posede epi moun nan pa menm wè nan ou, ebyen se tèt ou kèw ki pral brize, wap fè tèt ou mal. Ou sipoze renmen yon moun pou moun li ye a, pou kalite moun li ye a, Ou sipoze renmen moun nan paske w santi se li menm ou renmen, paske ou santi se avè l ou ka viv, se a se li menm tou li vle viv ansanm avè w. Lanmou se yon bagay ki sakre. Nou pa ta sipoze ap itilize lanmou an mal pou n ap fè tèt nou soufri. Lanmou vient de Dieu E m panse si lanmou sòti nan Bondye, se sa ki koz tou nou menm nou vini gen lanmou nan kè nou. Ebyen, Bondye renmen nou san rezon, ebyen, swiv egzanp sa, nou ta sipoze renmen moun nan san rezon. Se pa poutèt moun nan gen lajan, moun nan gen yon tèt machin, li gen yon bèl kay epi mwen m atire de li menm. Dèfwa gen moun ki pran plezi tou ki vin apwoche bò moun nan paske li konnen l posede e moun nan renmen moun ki posede. Ebyen, mes amours, pa renmen poutèt sa moun nan posede a, renmen moun nan paske se moun nan nou renmen e nou santi nou kapab viv ansanm avè l. Renmen se yon bagay ki vrèman, vrèman bèl e pafwa tou moun yo fè renmen tounen yon bagay ki lèd anpil. Renmen se renmen l ye, renmen. Renmen, lè w renmen yon moun, se pwote pou pwoteje l. Ebyen, renmen ta sipoze W ap admire moun nan, w ap chouchoute moun nan, w ap fè kè moun nan kontan, fè moun nan santi l ap viv, li pa ta sipoze pou w ap atriste moun nan, pou w ap met dlo nan zye l, paske se renmen, renmen pa vle di soufrans, renmen vle di renmen, se renmen w renmen m, men se pa, ou pa t vin nan vi m pou te fè m soufri, pou te fè m ap depafini, pou te fè ke mwen santi m pa ap viv. Ebyen mes amours renmen paske nou santi se moun nan nou ka fè vi nou ansanm avèl. Dèfwa mesye yo pran plezi yo won moun yo pa menm renmenl menm yo al abòdel epi lè yo fin abòde moun nan, moun nan menm se sa li tap tann paske li te bezwen moun sa nan vil e ou menm twouve ke w pa menm renmen moun nan, epi nou kòmanse amitye a pwolonje, nou vin al antre nan sa nou pa t dwe rantre. Men vwala mes chers amours, malè mete pye. Kounya, ki ka nou e nou pa t renmen moun nan? Sa rive anpil moun ki pa renmen yon moun ki jis vle pran 2 kou nan men moun nan epi ou tande malè mete pye kounye a yo vin gen yon obligasyon pou yo viv ansanm avèk moun nan, moun yo pa t menm renmen an, moun yo te jis vle fè de kou ansanm avè l la. Mwen vin di nou, mwen pote konsèy sa pou nou, renmen moun nan paske se avè l nou santi nou ka viv. Paske nou santi avèk moun sa nou ka rive pi lwen. Avèk moun sa rèv nou yo kapab reyalize pi byen. Pa renmen mes amours pou tèt sa moun nan posede, Pa apwoche moun nan paske nou vle fè de kou ansanm avè l epi pou n ale. Dèfwa konn gen malè lan sa. Renmen paske ou renmen moun nan se li ou vle pou fè vi w. Paske gen danje nan tout bagay sa yo. Paske renmen se yon bagay ki sakre, nou pa ta sipoze ap mal itilize l. Silvouplè, ti konsèy sa yo m pote ba nou an, pran yo, y ap itil demen, paske lanmou sakre, li bèl, si nou konnen kòman pou nou itilize l. Ebyen, se te zanmi pa w JM Family ki te vini a ti konsèy sa pou nou. Mwen swete ke nou kwaze nan yon lòt ti videyo. A la prochèn. Adios.